apre ke otorite Ameriken yo, yo men yo fin juje neseser, apre ke John Joel Joseph, ke lte ple de koupab, pou lte baye patisipasyon pal, mwen pal, nan asasine prezidor Jovenel Moïse. Jounen kite mardi 19 Desemnen, jansate anonse la justis Ameriken renve dikli. John joël Joseph, M. Kalpasse, toute reste ville, 52 ou 53 l'année que l'on a eu, il ne encore. pas qu'elle de liberté pour lui, ça n'a pas existé. Liberté de circulation pour John joël Joseph, ça n'a pas existé encore pour lui. Claire. Et maintenant, on dit que John joël Joseph, M. Vin fait troisième que la justice américaine condamnait dans quatre dossiers dossier ça. Nous avons pensé le premier monde, c'était Rodolphe Jarre. Et je ne peux pas dire chilien d'origine chilienne mais homme d'affaires, qui c'est Rodolphe Jarre. Deuxième mounin qui condamnait le dossier ça, l'Igélé, Alejandro Rivera Garcia, colombien. Et troisième moun nan, L'ICE de John Joel Joseph. Qui donc, la justice américaine l'a sérieusement selon un pire monde. Dans le cas de dossier assassinat. président Jovenel Moïse, nous prenons regarder ça en détail. Pendant que l'affaire est tout, dans la ville de Mel. nous prenons un ensemble de partisans, ces partisans, monde de l'Église, nous avons été la rue pour être capables à... Exiger et mandé avec autorité judiciaire et a plus au niveau de notre pays pour être capable de libérer Marquis qui Que que juge Walter Saint Voltaire que l'te arrêté, monsieur après l'te finit en qu'à dans le cas dossier assassinat président Jovenel Moïse. Ok, est-ce qu'il l'a là? gen yon goup 6 si senatèr ouz Etas-Uni ki ekre avè prezident Biden pou yo di ke yo juje, yo estime ke ati el PMPI ki se Ariel Henry mse pa respekte sa k te di nan akor 21 Desem ki yo te sinye nou mwen avè detay sou sa komiser gouvernement Porto-Prince-Lan Edler Guillaume, msye, pren desisyon pou mene batel konsanile dete sop revoti prolonjir. Soti de lundi, pou vive a jouni makredi, alo madi, lundi 18, madi 19, ge 48 jen nga son ki libere nan penitensi nasyonal. Pou sa yo ele deli mineur. Deli mineur, se kom si Si vole telefon, bon, mbap di ti, si, vole telefon, e, e vole ba e chabon, bata be un moun, e me sede moun ke yo te nan prizon. E la lwa di me kome nanm danen moun sa ge pase nan prizon. E moun sa ge te pase plus ke nanm danen ki yo fer. Ge plisye ka ke mtande nan moun ko libere yo. Ge yo jen gason, li eksplike ke el te vole de laptop, Mais elle te prend parce que vous avez besoin pour aller payer l'école. Et en 2014, qu'elle elle fait ça, elle l'a libéré en décembre. Maintenant. Ça veut dire que je suis presque passé 10 ans en prison. L'autre jeune garçon que vous que parce que a un téléphone qui est chauffeur moto, que a un client qui a un téléphone qui a un téléphone qui a un téléphone joue a un téléphone qui a un téléphone qui un téléphone. Et puis, mes a un téléphone qui les le potiel bali, li tout fait la rite. Il passé plus que deux ans en prison. Alors ce que je vous dis, c'est qui ben, gros volé un à qu'il a volé l'argent pays qu'il a volé l'argent sénissement, qu'il a volé l'argent social. Je dis, il y a ce qu'il est, Au contraire, yo y a honoré, yo, y a plaque, y parce que c'est un gros Désir Venestrem, me fait belle intro ça, m'estime que les amis ont pour une très belle émission. Moi avec vous, Désir, comment allez Bonjour Blaise Peterson, bonjour à toutes les amis internautes qui branchent tout partout, dans quatre coins cardinaux de la Terre, dans quatre coins du monde, pour suivre l'émission eh, ça pour matin. Hein. Songez, c'est Tasse Café du matin, qui est une nouvelle, Blaise Info, mais cette nouvelle, pour la caille chaque ami, ki marye avèk sa ki gen a wè, avèk informasyon ou kilti haisyen, pou yo konen ki sa ka pase, ane dan peyi a, yo dekrete la premadans absolu pou rentre la kayo. Desvidasyon ou fè, yo mis an konteks, yo entro magistral, yo entro ki anonsè emisyon maten, yon. li pap yo emisyon pou emisyon, men se yon emisyon ki pral informe, e ansan debat e analizyo, Il si, n'y a pas de pitié, il n'y a pas de péché, qui au moins, aux amis internautes, qui gagnent, bloc ciment dans les oreilles, qui manquent de comprendre, de banaliser, de descendre à un niveau bas. A te plat, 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 pour nous rejoindre, pour comprendre le langage qui n'a pas à parlé avec C'est tout plaisir pour ma communauté.

Saint Denas kem salye E mette sou yuze ki wajan mba la San babli etou Marie Jasmin, Marie Ziana Zavie Se pa mi de moun ke mwen salye E tout lor moun kem baget ansite nan nou yo Mpromet nou nan lot emisyon Mabouye, salutasyon abou nou nezir Prebyen, blesvitasyon na pansyone Avèk salutasyon yo Gen Michel Félix, moun salye l trefor Gen Marie Nozifor Gen Marvin Charles Gen Marie Maslin, lui ki toujou brenchen tou, nou salye ou gen Saint-Amand Joseph, nou dil mersi an pil. Gen Yen et Merline Jean-Baptiste ki toujou brenchen, nou di ou mersi an pil, pwoske yo fè choua. Et Blaise Info, panye nouvel, mesak nouvel, pou yo kapab informe. Gen Marie Hermite, Catherine, ki toujou brenchen, el di ou fè tijal ou zil, pou salytasyon nou wet e chapoun, pou nou dil mersi an pil, pwoske di toujou brenchen, en di... Bonjour avec Osman Décorce, qui est toujours branché, avec Castage André, qui est toujours branché du tout, nous dit merci en pile, parce qu'il est toujours fait choix à Blaise Info pour les Nouvelle, nouvelles, mais ces nouvelles pour les informer, et qu'on ait tout ça qui a passé dans le pays d'Haïti, même à travers le monde. Là. Nous mm. comptons ensemble à toi, Mathieu, à Blaise J'aime dis, mais il y a façon de montrer qu'on remettra travail et qui met certaines nouvelles. Blaise Info pour les nouvelles, moi, avec désir, c'est bas nos like et c'est que, émission M. Mathieu et M. Fidasson, nous, pratiquement... E nan 20 Desembre. Ale zir, nou vete 11 jou pou nou fini. Ansembe de zanmi kap suiv yo, mm -hmm. nou mande yo, permette ke mesak nouvel pase avèk 200.000 abonè. Yo kafel, mande zanmi yo, mande mm -hmm. zanmi yo, vin abonè avèk platform nan sou estime travèl nan fè ya, li important e nesesèr, permette ke yo vini jwen fòm ya a chache yo kote yo ye ya. Fake news, au bon kail. Bon, oui, ça c'est sûr. Mais face au camouflet que on met à la nous, c'est fait que Pigot, Kado, Kabak, cette nouvelle-là permettre que nous arrivions à 200 000 abonnés d'ici 31 décembre 2023 pour nous finir l'année avec embouté et en beauté et beauté et puis pour nous commencer 2024. L'année. Je dis en nous like émission ça, like, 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 les li partager, partager, partager parce que voilà, ouais, c'est pas une fake news, c'est bonne nouvelle, c'est bonne analyse pour nous garder. Ok. jende di l'dezir ke si pa genyen ne di, jende, jende, jende fe aye, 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 ne di ke si pa genye chanjman nan donnen yon informasyon yo, jene kiteman 19 Desem nan, li se te ekzakteman jou ke ki te anonsye ke la justis Ameriken li pral ran vedik li nan kesyon ki genpouye ke avek dosye presum implikasyon John Joel Joseph nan touye prezidor Jovenel Moïse. Efektivman, lè ke m gade sou tout ou ansam de media nan la pres, tradisyonel e media an lin, e menm de media ouz Etats-Unis, nouvel la tombe takou moum ke John Joel Joseph. Men sa pon sipis pou nou bles, nou te di sa nan emisyon mitan jounè ke n de fe yè la? Oui, oui, n de di sa, n de di sa. Men kon moun kone kan men, nou men, se informasyon syo ke nan bay, la ve diye, lembe ou informasyon, fò ke ge autentisite yon, fò l verifiye. E zavè nou men, nou te dit nan emisyon defen nan amitajounen ayer, nou te dit ke, e potan si ke la justis ayi e Amerikan pap chanje donye yo, John Joel Joseph te dwejoun verdik li, pouk jou kap, alor, padan jounen 19 Desem nan. Efektivman, e madi 19 Desem, John Joel Joseph

condamné John Joel Joseph pour passer toute ville dans la prison. Je viens dit le 19 décembre 2023. Et rappelez, John Joel Joseph, monsieur, était admettre, monsieur, était d'accord, plein de coupables. Pour le dire que oui, il était contribué, il était participé, dans le complot qui était mené pour tout le président Jovenel Moïse. Le 7 juillet... 2021 andalakali, napè le 25. E selon sa te di ba kote John Joel Joseph, mm -hmm. msye te kreman di ke li te patisipe nan loue machin pou kolombien yo kapat itilize pi yo te almenen operasyon pi yo te touye prezident. E msye di tou, li te baye de support, nan kesyon tou, akizasyon achete zam, à l'acheter des armes auprès de ensemble de groupes gangs. Oui, vous entendez bien oui. Recherche de soutien auprès de gangs et l'acquisition d'armes. et d'armes. dit monsieur quel était de groupe armé tout pas oublier, bité en Toujours dit que le ensemble de nèg là lui-même il était convenu chita parler avec elle pour que vous te planifiez le président. Ou pas je ne connais que si John Joseph pas de jambe de la réunion avec John, t'as l'air avec désir. C'est ça qui fait que je suis un peu plus de la vie. Vite l'homme dit où il y a un palais national. Vite l'homme dit où il y a un primatur. Vite l'homme dit où il a parlement. Il a le ministère. Il a le ministère. Il a des Il a la direction générale de la police. Oui. Monsieur Zoukonsa, Français a dit, la recherche de soutien auprès de gangs et l'acquisition d'armes. Ça veut dire, M. participe dans tout ça à côté de machine que Jean-Joël Joseph, je à l'heure, il est troisième monde, troisième monde que la justice américaine condamnait dans le cas de dossier qui dévouait dans l'affaire assassinat du président Jovenel Moïse. Moi, je veux dire clairement que ça n'a pas étonné ni moi ni Désir, et ça n'a pas étonné tout, et deux amis qui ont même suivi le dossier ça de près. Parce que John accepte coupable. Elle dit, si bien des coupables, c'est qu'il est, qu est d'accord que, oui, tu es complètement t'es et il est au courant pour te tuer le président. Frère, tu ne peux pas faire comparaison entre Guy Philippe qui te plaît de coupable avec John, non? Non, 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 non mon cher, je crois quoi ça, je crois ça. Attendez, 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 attendez. Si, c'est parce que John est d'accord, il te plaît de coupable, qui fait condamner, enfin, vous avez fait comparaison, ça. Men gili men li pou te pesijon, i tu yo te fosel ve de koupap. E pou John Bogodyan. E, kou se la va di anko. Bon men l'zou o. John Bogodyan, an dan ne. E, sa pa etoune mou ak dezi an. E sa pa etoune moun sam de moun tou. Moun men mba pren malè, mba pa pren bonè plezi, nan malè ou lot. Men jotou. Mba kwe kwe ge ou moun, a moun se ke as... Bon, Kite tou ye prezident Jovenel Moïse nan, jodem kwen yo ap di tete yo ke, hey, m-m, ba si ete sa, jepab liye, premier objektif se non lende de avokal nanek yo, ki se te Kolombien kanayiti yo, ki se makaton mezo nev, li tou ke, se pa sa ote ban le yo komisyon, misyon pro, pro, ete prou, wala, voilà, kit nanpe prezident, e, wabwen, ki nou jodi an, tout Kolombien sa yo, tout moun sa anek sa yo, si mba fete mwen defo, yo ke madame, yo ke vitite. Je dis qu'on est que, il y a passé toute la vie, il n'y a pas jamais monde ça. Yo. Mais je dis, hein... À... bien Bon oui, il y Mais je dis, les à... L'ennemi des réalités de, réalité de Jean-Juel Joseph, là, avec Rodolphe Jarre, Alejandro Rivera Garcia, Colombier qui est en prison en Haïti, et l'autre monde encore qui est en prison, dans quatre dossiers, ça, je dis, à... nous fait émission matin là nous pas prendre plaisir là donne mais tout nous pas qu'à dit tout nous prendre plaisir tout pour jeter assassiner assassiné président et ouais même quitte te soi-disant te dit que j'étais soi-disant oui non dans ou, une opposition acide envers président je tout que mm -hmm. je me souhaite que le président te mourisse ou bien je arrivé à pas de m'en souhaite pas ça que nous même comme journaliste mais on souhaitait le mourir quand même oui parce que tu souhaitais le moui j'ai le moui là et tu souhaitais le moui quand même parce que tu as fait des déclarations parce que tu as dit c'était dernier 18 novembre président ou qu'on prenne sur président bas le soufflet parce que n'est pas Simon disant qu'à bas soufflette, soufflet parce que parce que on sait on sait souba chabalemban déjà qu'à bas le soufflet non tombé le soufflet l'Alcatel de moui tout débile non on est contre cette déclaration en traduit que n'est-ce pas t'as pu président tout en même temps mais où est-ce que le président moui ou est-ce que l'engagement a été changé et n'est gouverné par Gaio Mwen men mwen te zou baga kler Enjou jè kè Nan preme informasyon Kè joun dé di Lè kè lè tè nan de réunion Pè la ki tè mani gase boutè Président Joun zou konsa kè yo tè promet li Yabal preme menis La gouvernement kalmouti ya Li apen, patron li apen preme menis Se preme menis se preme menis Se nan primatüal kwa pase tout vil la hmm. Se preme menis avil liye vi Ce n'est pas un fait John Joseph Kimallon. Il a le premier ministre à vie parce que c'est ça qu'il a C'était folie ça qu'il a C'est clair. Attendez, vous pas qu'un haïtien. pour entendre nous dans la participation dans complot pour assassiner un président qui est en fonction. Ambition pour pouvoir, folie pouvoir. Folie au pouvoir. Vous vous occupez. Vous occupez qui voulait servir avant pour régler pas Vous tout un président qui est en fonction. Nan lide pou gen pouvoi. Minis, minis, minis. Bon se yo? San de, san de presbyason. Pou gen pouvoi pou, tonde, uh -huh. tonde, pou, uh -huh. pouvoi, pou fe ki sa? Ou oh. de ki deside touye moun pou gen pouvoi? Ki sa l'bral mm. favek pouvoi sa? L'bral kontine vin touye moun. Kla mouche. Pasè tout moun ki opose avek pouvoi la, l'bral kontine manje yo. Mwen panse sa yo, se dez ekzamp ke yo ye. Pou ayisye tout patou ki tise pouvoi yo. Mem si la wakine dias wakab gade nou la. Mem si la wakine dias wakab gade nou la. Yo bejwe konen. On fwa nan la vi yo. c'est des passages yeah. mais la vie euh, la prêter jusqu'à ce que mon Dieu voulait nous pas quitter folie qui a amené notre noblesse bon oui n'a dit que si gampesse ça me devait faire ça veut dire côté mettez john mettez john joseph là c'est pour pouvoir et mm -hmm. john jo à joseph oublié que c'est le ghetto ah on va pas comprendre john joseph mm -hmm. c'est le ghetto mais pourquoi je john c'est une excité soleil si m'a trompé si, si m'a trompé et il osait que c'est grâce à le président Préval en 2006 qui t'a facilité comme si et, et John Kavin et, et est sénateur. Mais je dis à monsieur, qui, qui est coucou devait pour friser, pour lire les petits frisiers là Pas, pas qui t'a dit, ou à me répéter, cause de philippe Non dit, parlais, Vincent, philippe. Non, mais attendez, bon, c'est pas qui n'a tout, et eh bah, ben, il non Non, desi, desi, desi. Mbavle moun yo vindi sa la, vindi e diskou ki rapporten. Ki rapporten, ki rapporten. Mbavle, diye Filip, akonye mbavle diye Filip. E kom aisyen, aisyen. Mkonen, mkonen. On ale, on ale. Non, men sa mble di, men sa mble di. Gen, mwen sa mble di, esan ap di ale a. Gen non klas ou soti, desi. Mbavle jete oken klas, oken klas. Par ex, an grade. Moi-même maman à papa je suis soyez. Mm -hmm. On dit maman à papa par contre il y a Je fais Moi-même, ouais, avoir. Ouais, moi-même Nous-mêmes parce que maman avec papa n'y a pas l'école. Mais en tant temps pour yo permettre que petit fille arrive dans le niveau que le ne Exactement pas. le C'est ça. So de de. Ça. Ça, ça, veut dire, ça veut dire que ça m'a dit a aucun d'accord qu'à pas d'accord avec eux même qui garder là. Et on ne fait pas une bataille de classe, on ne fait pas une bataille de et, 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 dit là, complexe de supériorité non, et complexe de Mais je va aller dans réalité. Le fait que comme si, moi déjà qu'on est origine, moi, j'ai entendu dire, moi qui est origine, moi trahi, ça c'est clair, ouais ça c'est clair. Ouais, moi c'est black, moi c'est noir. Si ou, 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 ou etranger, ou m de fèt ou etranje, ou moun rouj, ou mi lat cheve si ou, ba a e y sa yo, bon je bon tap fè, tou fèt kon sa. Le fèt ke mwen fèt mnwa, cheve kre, pi cheve red, e mwen la, chak semen mvelte, mwen cheve mred. Mwen pom, pom, yo, pom. Sa vè dir, mwen pap jom kamilat nan, ka nan, nan kom, paske m pa fèt kon sa. Se mèm bon, jò. Mwen dako kamilat nan lesmou yo. Pase apil neg, mi lak nan lesprou yo. Vola, koun ya la. Okay. Si mbe jwe mi lak nan lesprou me ekonomikman, ke mwen konen gontre avay de bas ki pat fèt, me mkal oblije koun ya, fè ou ansem de vi aksyon. Me otomatik moun trahi orijinou, stamen moun te konstruy pou mwen te bawa kom valè, kom onetete, kom dignite ou pè diyo. Paske maman ou avèk pa pou ki te dakor, yo pat kon li akikri, pou mwen te pèmèt ou mwen moun mw te kon li akikri yaf, C'est Se pour ça qu'il y a des bagages qui ne peuvent pas rentrer là-dedans. Sans doute, tu as des jeunes off, peut-être, ou même qu'il y a des jeunes qui chaque jeune homme qui est le capitaine est arrivé pour comprendre ça. Sacrifice que maman, avec papa, ou ou en y a fait. Tu es venu ici, tu as un petit chou-caille, soit un chum ou deux chums-cailles. Tu es venu dormir, tu n'as pas besoin d'un château. Tu as des possibilités pour trouver un château, parce mm -hmm. que tu n'as pas besoin la château. Il n'y pas de château, comme ça c'est mon groupe qui a bien acheté l'or qui a bien acheté le S'il si devait vendre tête, si s'il devait vendre une si téléhonnêteté, il a pas les gens qui ont blessé les viteurs. Oui. Mais ce qui ça, ça veut dire que John Joel Joseph, Blier est originaire, ou c'est avec le ghetto, ou c'est avec la masse. Et je m'appelle les amis. C'est le le président Préval, pour qu'il soit l'espoir, mes le vérité salitaire, que John Joel Joseph a pris comme candidat au Sénat l'Ouest et il a pris le passé. En soje, iskwa djonjou a Joseph, yo te men mwen, kon mwen ek ki pa men kon li, ki pa men ekleri, la, la pale de kilomet pou kounran, pou, pou out, ba konen saldi. Obley ba e sa. <laughs> Je mm -hmm. di an, ou pa ka kite ambisyo pou vwa, koto soti, mwen ki ban ek, ki pa asemble, ki pa jem zanmion, deja pou nivou entelektiyel ou, e metye sou, nivou ekonomik ou, ke nek sa mwen to chita, yo djoun ke, A, ah, monshe, an la reje pou nou touye prezident, paske si ke nou touye prezident, be prezident pa pou pou an kwa, ou pou an premey menis. Ki bo? Ki bo? A, pou valen ah, nek ki gen la komete elektiyel, ou di mwese, pou valen nek la, ke se te prive ap impose, e bi se ou men, se tit joun Jouel Joseph, yo man swase kwa premey menis, bi se pou mwontre nou ki ou jame. Non, men, me blez, neg yo itilize yo, yo yon teori, sonje, yo di yo, si ou kab si bi, ou bi ak de traizon, kab grive sou, ou, mm -hmm. Li pap soti l ot kote, se nan mi tan moun ki plis proche ou ki plis zanmi ou. Lè go estime ke John Joel Joseph li te genyen yon apatidans, li te genyen yon koneksyon avèk prezident Jovenel Moïse, se te li men ki te kap permet ki yo aten objektif lan, yo sevi avèl. Se de zanmi Jovenel Moïse ki li bril. Se zafè na prezwen Jean-Gabriel Fortuné ki te di, eh, se parin ki li vye fiyel ou bien parin tuye fiyel, Même Jean-Bertrand Aristide, tout, non, yon y qu'il t'a fait, non, et, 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 dans l'université, quoi. Et, et, fondation, université là, Il yeah. L'été déclaré, mettre chat là, manger chat là, même bon fou saisi. Ok? Ça c'est des bons amis Jovenel, qui mangent Jovenel. Malheureusement que John Joel Joseph, jovenel était ouais, mais c'est son nez qui sorti dans le même milieu, dans la même zone, dans la même catégorie. nan menm tranche avel, ite gade John Joël Joseph ite wè Babli Green, ite wè Chevel Green, ite wè M. Paul Tournouè, Paul Patlanvet, menm yon avèk lot neg, ki ta fè presyon sou li, ki ta prema fè l'ajan nan admisyasyon publik lan, se wè pat ban servis ki wè di ap ban nan, ite d'akor, kolaborè avèk John Joël Joseph, John Joël Joseph livre M. Li, li. Oui, m'nabdi kom si ke, normalman, M. Blier è origini, M. Blier kote l'soti, eh, ambi sò pou fwa, mette kote l'éjounè jodi, m'kwa ki M. Gennepot de bitit? Swa de bitit film ba konen men, mwen kwenk ki lè te pon jamaik lan, yon te pon la pandan biti is, se mwa trompem. Nè pri matu ya, Miseye Blaise Kitason. Nè pri matu ya, Miseye. Lè tou installe. Lè installe a vi. Oui. Je ti alè pou mdi moun yo bien. Pou mdi moun yo bien. Nè pa yon, non, Blaise Kitason. Soun lè ki te bezen pouvoi. Li te bezen pouvoi, li panse pouvoi ba la pou yi kiten. Ebyen, Zak ke l fè, pèmèt ke pouvoa Suiv li pou la vi Li kley, mi se mm -hmm. premenis A vi mwen, mwen men map di kley avèk chak gri l moun Ouè ouais, Ou se ti neg ou, mm -hmm. ou pa kondan li pou ete neg Kom si ete nanmise nan la kras mm -hmm. Men pa jem kite Foli manje Zwa Ambisyon manje zwa Pra fò fè te te nanvi ou Non. Mwen mm -hmm. ka kompren vreman ou ka gen voulo adezi la. Ou ta remen viv ou jato kanmen. Men travay pou li nan bon kondisyon. Mm -hmm. Paske tout sor ou gen yon nan mouve kondisyon li e pou kal kite yon domaj sou ou sou famon sou avnyon. Mm -hmm. Je mm -hmm. di yon la, mwen pa kwe piti diyon diyo el Josef ap sa ti yo kontan. Paske jen mwen pa pa yo an kon fizi mwen ka ave yon an kay la. Mwen pa kwe mwen mm se -hmm. kite yon bel reputasyon pou piti li yo. Paske pral di, le ou eti moun sa yo, yap di papa ou kont e patisipe nan touye prezident. Bakke mm -hmm. papa e piti, wot of ja, pral sati yo fyer. Paske yo pral di papa ou, patisipe nan touye prezident. E mm -hmm. chakren moun yo diyan la, ki arete, be ki nan prizon, nan ka dosye sa. Li krele sou sa. E menm jatou, Nèk kivò lè la jò pèyi, nèk kivò lè la jò pètro karibè, nèk kivò lè gagote la jò CIRH, nèk sè yo, mbèk wè piti tsyo, ap jòm sè tsyo alèsyo anpè. Psyo lè ou pa son kote, yè ap ti papa ou se volò, yè ap ti maman ou se volò, paske nè volè la jò pèyi. Mm -hmm. Ou mè paske mè nou trampè, nan tüyè moun nan san nan pèyi. Psyo tèm kwe kè, Question, condamnation de Jean-Joël Joseph là. même Même je ne peux pas de dire aucun droit pour être assassiné, président. Non. Est la vie, toi, précieux, on ne peut pas tuer monde, je veux Même jean que peux pas pas tuer monde. dans ne peut pas aucun droit pour ou monde. ne pas tuer monde. On ne pouvez pas tuer monde. pas Je dis à même gens. Ça que Dieu te travaille pour lien, c'est l'il a besoin là, comme ça. C'est l'il a besoin là. Ça que Dieu te travaille pour lien, c'est l'il a besoin comme ça là. Et que le monde toujours, qui a besoin de l'autre sort, et dans quelque chose de saleté, tu y monde, corruption, voler à faire, violer, mais pas oublier, il y a ce qu'on appelle karma qui existe.